Bonswa tout fanatik Pè Jòj yo, kòman nou ye, kòman aktivite nou ye? Tout bagay anfòm, tout bagay trè byen, sa k regle. Jodi a mwen vle vin fè yon ti pale ansanm avè nou pou m mande nou kòman nou ye. Bon, mwen tande anpil bagay k ap pale semèn sa, e pa de bagay k ap pale sou rezo sosyo yo, e pa de bagay k ap pale. Ann pran egzanp, e pa de moun k ap pale. Lè m di sa, lè w gade tout bagay sou telefòn yo, se zen k ap fèt kounye a sou, se yon kesyon de sè Woz, se yon kesyon de anpil bagay k ap fèt. Bon, jodi a mwen vle vin fè yon ti pale avè nou, pou m vin pale nou de ipokrizi. Tout moun sa k ap pale a, mwen m ka di yo tout se yon pakèt moun ipokrit k ap pede pale. E tou, m ap tou di tout, siti pou pastè ayisyen yo. E pastè Reno, m voye yon gwo gwo kout chapo pou ou, pastè Reno, m voye yon gwo gwo kout chapo pou ou. Mwen ka di, mwen konn pastè Reno byen. E pa yon moun m pa konnen, m konn pastè Reno byen byen. M konn pastè Reno e m konnen Sè Rose byen, mwen konn Jòj byen tou. Paske se yon ado de moun mwen menm m ka di m te konn ap fè biznis ansanm avè yo. Lè m ap di w te konn fè biznis avè yon moun, sa vle di nou te konn fè anpil bèl biznis ansanm avè ni Sè Rose, ni mari l Jòj, e ni pastè Reno tou. Pastè Reno, nou toujou di l, gen yon ti pwovèb yo toujou di, Yo pa voye wòch sou mango vèt, se sou mango mi yo voye wòch. E menm jan tou m tande tout sa w di yo. E tou, mwen menm, rezon ki fè mwen menm toujou di l, nenpòt fi a, e si gen anpil medam ayisyen tou mwen gen pwoblèm avè yo. Rezon ki fè mwen gen pwoblèm avè yo, yo koute, si te nan legliz ayisyen yo. Legliz ayisyen yo gen yon jan yo fè l. Yo fè w konnen sa vle di si w avè yon nèg, legliz ayisyen yo fè w konnen si w avè yon nèg sa vle di e oubyen nèg la avè yon fanm tou, e si moun nan ap touye w li mèt touye w paske e si w kite avè l sa vle di ou pa pral nan syèl. Legliz ayisyen yo e konsa l ye. Si w kite avè moun nan sa vle di ou pa pral nan syèl. Sa vle di e m toujou di e tankou nan lavi a, si yon moun vle kite moun touye l, sa e chwa pa l. Mwen menm, mwen di sa, m p ap janm kite pèsòn moun touye m. M p ap janm kite pèsòn moun fè m mechanste. Si m avè w nou pa ka rete, n ap kite. E si w asepte w mouri, sa e ou menm ki asepte sa. Sa vle di, gen anpil bagay nan nou deside pou nou fè, tankou jan nou toujou di moun yo, se mèt kò ki veye kò. Si w pa veye tèt ou, pa gen moun k ap veye w. Si w pa renmen tèt ou, pa gen moun k ap renmen w. E anpi m ap toujou di moun ayisyen yo se yon pakèt bann ipokrit yo ye. Siti nan milye ayisyen an, se yon pakèt bann ipokrit k ap viv. Sa m renmen an, nou konn sa m renmen avè ayisyen yo? Gon gwo bagay mwen renmen avè ayisyen kounya. W ap wè tout kounya sou tout YouTube, Facebook, ou wè kounya Sè Rose mouri. Tout pa gon bagay ou parèt ou gade ou pa wè l. Y ap pase l. Lè l te vivan, Lè l te vivan bann mèsenè sa yo, bann ipokrit sa yo. Lè l te vivan, konbyen nan nou menm ki te konn ap achte yon CD l? M renmen sa nèt. Mwen renmen nèt. Konbyen nan nou menm ki te achte yon CD Sè Rose? Mwen menm, Pastè Reno, m ap mache ansanm avè w. Rezon ki fè m ap mache ansanm avè w, mwen mache ansanm avè w. Ki fè mwen mache ansanm avè w, sa w fè a e sa l ye. Menm lè sa k rive a, mwen ka di, m bay mesye Jòj anpil tò. M ba l anpil tò. Kòm tankou jan yo di a, ou pa ka jije yon sèl moun, yon sèl moun, ou ka jije de moun. E de moun pou jije. Kòm sè Rose pa la, pou m ta di pou m al jije, pou m al jije ni li menm ni Jòj. Bann ipokrit sa yo, bann wilibè sa yo. Moun kounye a ki bezwen fè view sou YouTube yo, ki bezwen fè view sou nèt la. Gon pakèt moun ki bezwen fè view sou nèt la. Ou wè kounye a, w ap wè e bagay sè Rose yo nèt yo pran y ap pase. W ap wè mizik li yo, tout bagay li. Lè l te la, mande youn nan moun sa yo. Èske yo gon yon CD dam lè yo te achte? Eben, nou pa t vann CD yo chè. Sè Rose pa vann CD yo chè. Li pa t janm vann yo chè. Pou ki rezon nou pa t sipòte l? Si te moun legliz yo. Mwen menm m pa pral pale, mwen menm gon pil atis levanjil yo mwen wè. Mwen anpil nan atis levanjil yo k ap pase mizè. Pase genyen mwen menm konn wè, mwen menm konn wè m p ap lonmen non. Rezon ki fè m p ap lonmen non, m p ap lonmen non yo paske li pa sipoze fè sa. Valè pastè m konnen, si te nan Miami la, k ap di w gon ado de ofrann y ap mande. Y ap mande w ado de gwo gwo ofrann. Y ap mande w ado de gwo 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 lajan. Mande m youn nan pastè sa yo. Kisa youn nan pastè sa yo te fè, mezanmi? E gen pastè mwen konnen yo, yo pa t wè ti kòb sa. Gen pastè m konnen yo te mèt li parèt nan radyo oubyen nan parèt rele, parèt sou bagay yo, yo te di, yo te di nenpòt fidèl yo, yo te bezwen 50 000 dola, yon sèl jou a yo t ap jwenn li. Yo t ap jwenn li, yo p ap fè l. Yo p ap fè l. W ap wè kote y ap kritike, y ap di w lemond la. Mwen menm mwen di sa ankò, moun levanjil yo, m pa ka pale, si m ta pran m pale, m ap pale twòp. M toujou di sa, si ti moun levanjil yo pa ini yo ditou. Yo pa ini yo ditou. On sèl bagay yo fè. Fèzè, ipokrit, e sa sèlman yo fè. Mwen menm mwen di, kote nou wè mezanmi, pandan w tande moun levanjil yo, yo pa ini. Si m ta di nou sa, moun ki fè pati sa yo di w, pati vodouyizan, moun yo di w ki bòkò yo, mwen menm mwen wè yo ini yo anpil. Lè m ap di m wè yo ini an, yo ini trè trè byen. M t ap gade yon bagay, e pa yo k ap di m sa non, mwen menm Joy k ap di sa. Mwen t ale, yo te envite m nan yon bagay, bagay yo rele chanprèl la. M ap gade jan m wè moun sa yo, yo ini yo. M ap di w, moun yo, yo ini yo byen wi. Ou wè moun k ap fè malfektè yo, moun yo di w ki bòkò, ki dyab la, yo ini yo byen, yo ini yo byen, e moun levanjil yo ki pa ini yo. Paske nèg la di w konsa, nèg la tou diskrimine w. Li di w se monden ou ye, sa vle di si w pa al legliz se monden w ye. Si w pa al, si w pa asepte Jezi se monden w ye, ou sa vle di w pa pitit Bondye. Ou pa pitit Bondye, se pitit dyab ou ye. Menm yo menm, pandan yo di w sa, anpi lè w ap gade bagay dyab la, ou wè dyab la li menm li ini n. Dyab la ini n, ini n trè trè byen. Lè m di w dyab la ini n, e pa ti ini non. Yo ini yo trè trè byen. Nou menm levanjil la, moun levanjil yo pa ini yo. M ap mande kote nanm sè Rose a pou Bondye pran nanm li paske manmzèl se youn nan moun ki chante trè byen. Kòm tankou jan nou di, Bondye bay, Bondye pran, paske e pasajè nou ye, nou tout gen pou nou pase. Nou menm moun levanjil yo, m ta swete nou menm pastè yo, kòmanse fè sa. Pandan len ap choute sou lòt pastè, y ap choute sou pastè, y ap choute sou pastè, dyak ap choute sou dyak, tout ap choute sou lòt. M poko janm tande youn nan, fwa m ta renmen pou yon moun ekri yon kòmantè pou yo di m kote yo wè youn nan bòkò y ap joure lòt bòkò. Kote bann chanprèl la pral joure lòt chanprèl sa l ap di non. Yo konnen se yon sèl yo ye, se yon sòt de fanmi yo ye, yo mete tèt yo ansanm. Nou menm, levanjil la, nou pa fè anyen serye, se le, ou sot yon CD, yo pa mache l. M ap gade yon atis, nèg sa pa gen nèg chante pi mal lè l ap chante. Lè w pran yon nèg tankou Jean René Charles, lè m di w nèg sa lè l ap chante, lè m te timoun, lè m ap tande nèg sa ap chante, se bagay mèveye, bagay tèt chaje. Lè w gade anpil lòt nèg yo toujou k ap chante. Yo pa ede yo lan anyen. Yo, e, tan pou yo, tan pou yo bagay yo abize, abize yo. Mwen menm sa m ap di a, e pa manti m ap bay, m ap pale laverite. Mwen gen chans mwen t al jwe, m t al jwe Sen Maten. Lè m rive m t al jwe Sen Maten, pandan m rive Sen Maten m t al jwe, gen anpil fanatik mwen m te jwenn. Lè m di yo e pa de fanatik se ti moun levanjil yo. M te jwenn anpil anpil. Gen ki di m, Pè Jòj, m ta vin nan pwogram nan akoz de pastè nou. Si nou vini, pastè nou ap pran sanksyon kont nou. E pa bon, nou, pastè ayisyen yo, nou fòme moun yo mal. M ap mande pou yon sèl bagay, Bondye gen pou l jije nou. Bondye gen pou l jije nou. Pandan nou menm, nou menm, nou plis ke, m pa konnen, nou, Jezi di pa jije, nou menm nou jije. E pa nou menm non, Bondye di pa jije. E pa mwen ki ta, Bondye di pa jije, nou jije moun yo. Pandan nou, Pastè Reno, m ap mache avè w. Ou tande? Tout sa k fache, di yo anbake. M ap, sa vle di, kounye a pandan w wè sè Rose mouri a, anpil ap kouri pale, y ap di w wi, yo t ap fè tèl bagay, si yo te vle, yo te rele pastè fè komite de pastè, tout se manti, ipokrit. Se jalouzi e manti y ap fè, yo pa t ap fè anyen. Yon sèl bagay m ap di, e gon lòt ti bagay ankò, ann kite pastè, m kite sè Rose paske li gentan ale deja. E pèp ayisyen an, m ap di nou yon bagay, ban m fè yon ti bagay sou gouvènman an Ayiti a. Gouvènman Ayiti a nou menm, m ta renmen konnen nou menm kòman nou reflechi. Èske leta ayisyen, m ta renmen konprann yo menm pou yo fè m konprann yo. Otorite an Ayiti. M ta renmen konprann nou, m ta renmen pou m ta konprann otorite an Ayiti. Nèg an Ayiti yo, m mande yo nan ki lekòl yo t ale, siti leta ayisyen. Premyeman, mezanmi, Nou menm dyaspora mwen di nou reveye nou, reveye nou. Nou konn tande temwen Jova ekri yon lè yon bagay nan temwen Jova di reveye nou, fò nou menm nou reveye nou. Leta ayi, m pa tande okenn ayisyen pale de bagay sa, yo tout kanpe yo fèmen bouch yo. Tout ayisyen fèmen bouch yo, yo pa di way de bagay sa. Leta ayisyen di kounye a si yon moun ou voye yon kòb ou an Ayiti pou yo ba ou yon goud. Sa yo di a se bèl bagay li ye, mwen menm m asepte sa yo di a. M pa gen pwoblèm a sa. Tande byen, m pa gen pwoblèm avè l non. Si se yon peyi ki te gen yon leta serye, m pa t ap gen pwoblèm avè l. Ou di m konsa, ann pran egzanp, yon fanmi m voye yon 100 dola ameriken ban mwen pou m al regle yon bagay, pou m al regle yon bagay, ann pran egzanp, m pral anbasad ameriken an, m pral mete yon apwentman. Tande byen wi, mezanmi, m pral di nou yon ti bagay byen, byen senp. Ann pran egzanp, kounye a, yon moun voye, konbyen kòb yo mete viza pou al pran apwentman? Mete 180 dola oubyen 200 dola ameriken, tande byen wi. Yo mete 200 dola, moun nan voye 200 dola ameriken ba ou, li di w kòb sa pou pran pou al pou al plase yon viza, pou al mete yon apwentman pou jwenn yon viza, pou al fè yon demann viza an Ayiti. Tande byen, li pa yon pwoblèm. Kòb sa vre, ou menm kounye a ou peye pou mete apwentman pou bagay. Kisa yo fè? Yo di w y ap ba w kòb sa yon goud peyi a. Li pa yon pwoblèm. Li pa pwoblèm non pou yo ta ban mwen goud peyi a. Menm goud sa yo ban mwen an, yo di m yo ban mwen nan kounye a, menm mwen menm kounye a, m al chanje kòb sa, yo ban mwen, yo ban mwen an goud peyi a. Kounye a, menm mwen menm kounye a ki bezwen kòb ameriken an la menm pou m al chanje, pou m al chanje pou yo ban m kòb ameriken an. Sonje byen, yo double l ankò, yo vin redouble l ankò, kounye a yo vin fè w pou w ap peye l, yo fè w peye yon bokit lajan. Kounye a pou ou pral chanje dola, ou pral chanje dola, yo fè w peye anpil kòb ankò. Kounye a pou yo ba w yon dola, kounye a, ann pran egzanp, si w te, si yo di w kòb la, w ap peye kòb la 2000, e 100 dola pral ba w 2400, yo chanje l yo ba w 100 dola, yo ba w 2400 oubyen yo ba w 2000, 2380. Tande byen, yo ba ou l konsa, li pa yon pwoblèm non. Kounye a ou menm ou pral chanje l la, w ap bezwen, w ap bezwen 3000, prèske 3500 dola pou jwenn 100 dola sa ankò. Sa se yon abi l ye. Yon sèl bagay mwen di l, pèp ayisyen an e nou menm ki pou reveye tèt nou. Piga nou okipe ankenn mèsenè sa yo k ap pale, sa k ap di w yo se, mwen menm m toujou di l ann Ayiti, piga yon moun panse lè yo di w gen opozisyon, Mwen toujou di ni opozisyon ni phtk se 25 52 pa gen opozisyon anba e menm jan si yon moun ou konnen ou pral vote pou opozisyon an tou ou mèt ou ka vote pou phtk tou paske 25 52 yo ye paske e menm wòl la yo jwe paske. Si te gen yon opozisyon lan peyi a, sa yo t ap fè, fò yo ta mande gouvènman. Fò yo ta pran gouvènman sa avèk grap. Fò yo ta pran gouvènman a grap pou yo di non, sa se yon abi li ye. Sa se yon mechanste. Lè peyi a sou liy dwat li, lè sa kounye a yo menm yo te ka fè bagay sa yo, yo gen pou yo fè a. Sa se yon abi li ye. Yon malerèz kounye a ou voye 100 dola ba li kounye la, pou ou vin ba li yon kòb an Ayiti, apre sa ou vin chanje l, ou vin chanje l. Li pa make sans. Li pa make sans, sa se yon abi, sa se yon krim li ye. Pèp ayisyen an, reveye nou tande. Moun ki t ap pale avè nou an, se moun nou renmen anpil la, se Pè Jòj. Pa bliye al abòne avè chanèl man. Chanèl la rele Pè Jòj Mawozo. N ap toujou pale l pou nou fè fanatik nou yo tande kisa k ap pase nan peyi a. Dyaspora reveye nou. Fò nou mete yon fren nan bagay sa. Nou pa ka kanpe pou tout sa nèg yo ap fè nou menm nou pa di anyen. Nèg yo chaje w dola 50, kisa dola 50 la fè? Anyen. Ou ap met yon ti minit sou telefòn ou, yo chaje w yon kòb pou li, yo chaje w yon kòb pou li, anyen ou pa fè. Ou pa fè anyen. Sa vle di kounye a ou voye yon machin an Ayiti, yo chaje w yon bokit lajan. Ou te ka achte machin ou, ou pase ou al dirèk sou direktè dwàn, fò w pase pa yon raketè, fò w pase pa yon moun nan. Ou voye yon kontrenè, ou te ka parèt ou ni pote fich ou bagay, fò w pase pa raketè a. Konsèy bagay m ap di nou, reveye nou. Se Pè Jòj ki t ap pale avè nou an. Mèsi. E tout fanatik mwen yo, pa bliye abòne avèk chanèl ki rele Pè Jòj Mawozo. Mèsi.